Wesh, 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 salut tout le monde. Vous écoutez Bobby X et Will. Moi, je suis Bobby X. Et moi, je suis Will. Et on a ici avec nous, bon patnè nou, k ap trip nan studio an la. Epi se pa yon emisyon fòmèl, non. Bon, nou pa trip. Mesye, fè, pa tout kò nou, mesye, pa tout kò nou. Se trip n ap trip, se trip n ap trip pou le moman. Nou pa tout kò nou, nou frè. Nou pa pran tèt nou. Nou pa tout kò nou, nou frè. Bon, mesye, aswè a, ban m pale nou, mesye. Kisa n gen nan kòsaj nou aswè a? Pale m de kisa n gen nan men nou aswè a la. Bon, aprè Tafya, Djakout nou chaje wi la. Nou mennen Vogue, demo Vogue lan. Se premye kote l ap jwe, ki gen pou sòti trè byento. Sèlman Will and X ki gen la, bagay serye. Bon, m pral di w, se pa piblisite n ap fè, men piske nou pale de Vogue, nou ta renmen konnen ke Vogue, kòman Vogue kòmanse? N ap poze kesyon an, bon, de fason enfòmèl, paske piske nou deja la, bon, nou pa ka kite moman pase san ke nou pa fè moun konnen kiyès ki Vogue. Lè nou wè Vogue te pèfòme nan Konbit Kreyòl Reyinyon, tout sa. Bon, pale nou de Vogue enpe. Kòman Vogue kòmanse? Kòman non an fè parèt? Pale nou de Vogue. Bon, gen pou m mennen mesye yo trè byento pou reponn tout kesyon yo. Gen de kesyon ke w pa dwe reponn, paske piske nèg ap la, nan fason fòmèl. Non, egzakteman, sa fè m pa vle bay twòp pou lè yo vini, pou m pa devwale tout bagay yo. Bon, nèg yo se de bon zanmi yo ye. Yo te byen anpil, ki rankontre nan jwe baskètbòl. De baskèt, nou gen Jeff, misye se chantrè an, ki osi pwodisè, maestro djaz lan. Epi nou gen Stéphane ki se rapè an. Bon, still, nèg yo fè kizomba, zouk. Nou fè world music, so nou pa jis tankou nèg ki vin jwe konpa, vin fè rap. So, ki bon ladan, ou wè mizik w ap jwe, w ap tande la. Si nou rive yon kote ki jwe hip hop, nou fè l an hip hop sèlman. M p ap kite w di tout, but an menm tan ke m ap kanpe w, paske nèg yo gon enfliyans, e yo gon enfliyans frankofòn, nèg yo pale kreyòl, yo pale anglè. Yo pale fransè tou. E yo pale fransè. E, bon, esplike m kòman, kote nèg yo jwenn tankou tout sa nan yo menm, paske nèg yo, jan yo di konsa, gen moun ki gen fanm nan fanm yo, nèg yo gen nèg nan nèg yo, gen atis nan atis yo. Bon, atis nan men, lè w se yon atis, ou gen mizik lan nan san w tout bon vre. Lè w fè yon bagay, se pa fòse w fòse fè l. Tankou ou fèt avè l, li vin natirèl. So, sou nenpòt beat ou mete yon atis ki serye, ki konn chante, ke l konpa, ke l dous, ke l hip hop, l ap depoze sou li. Et bon, voilà. Bon, Will, bon, voilà, c'est mon partenaire là, toi-même, tu sais, ou ja connaître, c'est comme ça on fait. Ouais, on bouge depuis longtemps. En fait, lè w tande Vogue, bon, des artistes comme ça, et di m ki reyaksyon, a ki atis ke ou panse dans le temps, atis ki te kontribye nan a kilti, e mizik antiyèz, mizik frankofòn nan, kiyès ou panse? Bon, fò di Bobby, m te gen chans pou m tande mesye yo nan fèt Konbit Kreyòl la. Se te vrèman enpresyonan pou m wè nèg yo vrèman jèn, men talan an, vle di, wè l ap emane de nèg yo, nèg yo ap pèfòme. Oh, mesye, kote nèg sa yo ye, kote ke pou wè ou pa nèg yo ap evolye yon fason, di, waw, vle di nèg yo ap chante an anglè e an fransè, epi stil la, vle di gon maryaj nèg yo fè ki te vrèman enpresyonan, Bobby, vle di, m di, waw, ok, se nèg konsa m ta renmen nèg sa yo kontinye pou jwenn pwomosyon ap fèt, pou moun kapab dekouvri jan d'atis sa yo. Se te yon gran plezi. M pa ka di w vrèman kiyès ke m panse, paske se yon stil ki vrèman inik, inik, bon, sa m pa ka di w vrèman kiyès ke yo vrèman sanble nan istwa pa nou an, paske m pa ka di kiyès vrèman ki te fè mizik nan stil pa yo a. Bon, voilà. Non, c'est compris, c'est compris, c'est cool, c'est compris, quoi. Bon, je vais poser une question à Johnny, quoi. Johnny, écoute, se ou menm, quoi. E ou pa di m, nan tout chante ke ou tande nèg yo pèfòme, e ban mwen tankou kèlke mo, kèlke fraz ki rive sou ou. Sa se tèm kreyòl lan, bon, m pran se yon tèm tankou argot, se yon tèm tankou slang, e rive sou ou. E di m kisa k rive sou ou, nan sa nèg yo di yo, kisa k rive sou ou? Bon, sa k rive sou mwen se ban m love. Nou konnen nan lavi a nou tout bezwen love, depi timoun ou granmoun, tout moun bezwen love. So sa vle di depi nèg la, depi ou ba yon moun di w ban m love, sa vle di ban m love, ouvè kò w ban mwen, e konprann, se sa vle di, ban m love. So se sa k rive sou mwen, ban m love. Ban m love. Èske si ke nèg yo ta chwazi w pou ekri tankou des titres, pou ekri tankou mizik pou yo, e kòman w panse ke ou menm ou te ka enfliyanse nèg yo mizikalman? Èske w panse ke ou gen de choz ke w t ap di nèg yo konsa, bon, men tèl bagay pou fokis yo, pou ekri, pou nou bagay konsa? Èske w panse ke w gen de trik konsa nan manch ou? Bon, m pa ekri mizik, men si m te ekri mizik, m te ka di nèg yo ekri yon bagay pou moun pa give up. Sa vle di, ekri yon bagay ki gen de mesaj, yon bagay, yon mesaj pozitif. Yon bagay konsa. E poukisa sa enpòtan pou ou, pou ke atis, ni rap kreyòl ou atis ayisyen, ekri de choz ki gen de mesaj? Poukisa sa enpòtan pou ou? Non, paske se kòmsi son konsèy li ye, konsèy toujou bon. Ou konprann? Granmoun ou timoun, konsèy toujou bon. So, konsèy la, ou konprann? Mwen, m renmen konsèy. Bon, m konprann. Monchè, tankou Chaka e Toutou, m konnen ke ou menm, ou nan domèn nan, bon, pou yon bon moman. Bon, m konnen ke nou gen pou nou fè yon entèvyou fòmèl, kòm mwen sot di l, m redi l, m repete l plizyè fwa, paske sa son etip nan trip la, piske nou, bon, nou la ansanm. Bon, si m ka fè yon swiv a sa Johnny t ap di an, tankou, atis pou pran atis tankou, mwen menm, m grandi, m son nèg ki grandi tankou san manman m, san papa m. Ou pa ka di tout bagay, paske Non, non, m pa pale de ou. Gwo emisyon fòmèl k ap vini. Non, m pa pale de, pou jiska do tankou pou sa, tankou, pafwa, mizik ki gen mesaj ladan yo enpòtan. Tankou sa, Larose se atis prefere m li ye, paske anpil mizik misye fè, dèfwa, m santi avè m l ap pale, menm jan l ap vin isi, m ap tande Tupac. E prèske chak mizik misye fè, m la, waw! E pou mwen misye fè mizik sa. Donk, ki enpòtan, tankou si nou ka di sa, nou gen yon blan ki ekri, nou voye mizik an Vogue ba li, ki di nou èske Vogue ka fè yon mizik, yon mesaj pou li, ki pou òganizasyon ki pral pran mizik sa, pou jwe tout kote, reprezante òganizasyon an. Pou yon gwoup ki fèk sòti gen 2 zan, se yon big deal li ye. Se sa li enpòtan pafwa, pa jis tankou fè love, chante lanmou, but, men fò nou ka balanse. Yon albòm pa ka sèlman de lanmou, lanmou. Donk gen moun pafwa ki bezwen mesaj pou yo tande. Tankou pawòl, w ap tande pawòl la, se yon mizik tankou ou ka tande avè, ou ka relate to it. Yes sir. Antouka mesye, se te yon plezi pou nou t ap trip ansanm aswè a, paske bon, kòm m di tout, m pa vle pou pèsòn panse ke se yon emisyon fòmèl, se yon bagay ke nou te repete. Se jis tankou de zanmi, de pòt ki rankontre, n ap trip, piske studio an la, epi nou jis pa nan studio an, nou ap trip, e nou fè moun yo konnen, men kijan nou trip lè nou rankontre. Bon, an menm tan, nou gen yon emisyon fòmèl ke Evens, li menm de Chaka et Toutou, ki prezante a Zico Max, Musique au Maximum, yon emisyon k ap vini byento. Ki pral ouvè. Nou gon sipriz tou lè n ap tounen la, n ap gon sipriz pou yo. Evidaman, evidaman, evidaman. E se yon emisyon ki pral ouvè sou tout Montréal, ki pral ouvè sou tout Lafrans, les Antilles francophones, Lafrik, Maghrébien, tout sa, tout, ou konprann? Si w ap fè l, fè l nèt. Non, n ap pale tout kò n, n ap pale tout kò n. Bon, pou m montre w ke gen de pwojè, atis ke ou gen nan men w, se atis ki gen yon fiti pwomete, tout sa. Alò, fò n fè moun yo konnen ke se yon mouvman k kòmanse, se bon. Eskize m, si m ka klarifye yon bagay, tankou, yè m gen plizyè atis m travay avè yo, but m se yon nèg ke lè w rele m ou bezwen atis, si m wè pou swa rele m lan si J-Beatz feat, m ap di w yo, men nimewo J-Beatz, di l a J-Beatz. Si se T-Vice, m ap di w, di l a T-Vice. Non, paske se sa w ap chache a yo k ap ba ou l. M pa yon nèg ki tankou di yo atis pa m sa m poko pase. Alò, ou vle di, an dòt tèm, ou vle di konsa, lè nèg Montréal yo rele w mande w yon nèg pou fè yon emisyon de radyo, ou di konsa, rele Bobby X Philosophe. Egzakteman! So, ou menm nèg bezwen fè emisyon, di a piti, m pa animatè non, but real avè Bobby X, nèg sa yo. Men vwala, sa se real. Nan endistri an, gen nèg k ap fè bri sa pa, but nèg sa yo, ba yo radyo, y ap fè bagay serye. Sa se real. Lè m te kòman ekri, lè m te pale de, m te fè yon biyografi sou Facebook, ou te di m konsa ke li pa fini. Bon, li pa fini, li pa ka fini. Sa se real, sa se real. Ouais. Bobby X et Will, les deux mecs qui sont toujours au top. Espace musical sur R Radio. Et voilà, Will. Hey, pale ban mwen ti mal. Bon, ou konnen, Bobby, se vrèman yon plezi pou nou retounen une fois de plus parce que ça fait longtemps. Depi deja 10 ans. Te gen yon absans ki te fèt, m panse li te enpòtan pou ke nou retounen une fois de plus pou nou prezante yon lòt emisyon. M panse ke gen anpil choz ki gen pou fèt, se pou sa nou te pran yon ti tan pou n ale travay sou bagay yo, men m trè kontan pou nou retounen ankò, pou nou fè chanje bagay yo. Ah ouais, maintenant ça va cartonner, quoi. Ça va cartonner. On a Evans, on a Evans. On a Johnny, quoi, Chaka et Toutou, bèl bagay, quoi. Ouais, ça va cartonner, ça va cartonner. Nou gen yon lòt sistèm, e nou gen des stratégies qui sont nouvelles, e nou gen des artistes ki bon. E mwen, m di ke, bon, nou ouvè sou tout, an fèt, sou tout mond frankofòn nan, nou ouvè, e nou pale anglè, nou pale fransè, nou pale kreyòl. Sa vle di ke pral gon travay ki va fèt la, se travay nòmal. Chaka et Toutou. Kòman ou vle di se yon bagay tout moun jwenn? Si m konprann. Tout moun jwenn. Stéphanie jwenn, Marjorie jwenn, menm Betty jwenn, tout moun jwenn. Respekte mesye. Antouka, Will. Vous écoutez Bobby X et Will, les deux mecs qui sont toujours au top. Moi, je suis Bobby X. Et moi, je suis Will. Chaka et Toutou Evans. Ou ja konèt. Bon, men nou. Oh, fò m di nou sa tou la. Samdi, samdi, samdi. Samdi 22 out, n ap tann tout moun nan Boynton Beach. Tanbou Kafe, vin wè sa k vòg lan. Vin wè ba, nou vwè ba jenès lan. Anpil nèg ki 45 an ap di yo lajenès. Vin wè ba jenès lan. Beken, lage gita non. Beken, lage gita non. Lage gita. Beken, jwe gita non. Rèd, rèd, rèd. Quelle affaire sur cette émission. Bobby X, oui. Un peu de musique.